Hello my beautiful people, kòman nou ye? Pa bliye si w fèk parèt sou channel Dada, abòne pou ka fè pati yon ti prete chèn Dada. So guys, video jodi a se yon ti vlog, ok? Vlog jodi a la nou nan mall la, nan JC Penney. Nou ye, nou vin achte. Bon, m pral jwenn yo talè. Nou mèt ale. So nou vin dèyè. Ok, manman ki vini plis, wi. Mwen menm, mwen just vin gade si m jwenn li, m jwenn li, si m pa jwenn li, m pa jwenn li. But, nou konnen ke se yon ti goumèt. So m vin dèyè, m vin gade pou m wè si m a jwenn yon ti chèn ki mache avèk goumèt li a. So, si m jwenn li, m gen dwa tounen back pou m vin achte l. But si m pa jwenn li tou, m ap kontinye dèyè toujou. Paske mwen vle pou l gen pè a. Ok? So yeah, nou nan mall la kounye a. Nou pral antre paske moun yo gentan antre. Angela, manman la, Belandi, pa Belandi, Misha la, Keysen la. Keysen bezwen kouri nan peyi a, guys. Kouri. Anyway, ann ale ansanm. Ok? Ooh, anndan bèl. Anndan gen bon ti bagay, wi, guys. Ou konnen yo pa janm dakò pou moun filme anndan bagay sa yo. Se sa k fè m ap yon ti jan be careful. But, m pral moutre nou sa k gen anndan. Anyway, men jan anndan ye, guys. Sa 50% off. On di ap filme tou, wi, hein? E, yo gen kilòt tou, yo gen soutyen. Tout bagay. Man, men kilòt k ap rive sou mwen yo, wi. Man, m pa met kilòt sa yo pou nou, non, guys. Anyway. Nou wè gen ba. Gen bagay pou dòmi. Tout nèt. Ok. So, n ap swiv vlog la toujou. Men valiz. 30% off. Oh, genlè gen sale jodi a nèt. E tout bagay yo gen 30%, 50% off, wi. Oh. Wi, genlè gen sale jodi a. Wè ti zanno sa yo, 9, 10 dola man. Oh, jan m bezwen ti zanno. Ti zanno a chè, wi. 9 dola. 9 dola 99. Wè. Wè. Oh, epi 18 dola yo te konn vann. Wè, yo mete regilè 18 dola, but kounye a la 9 dola 99. Which ki pa verite, gen de lè, men yo still bon paske yo ba w plizyè ti zanno, gade. Yo bèl, wi. Yo bèl. Oh, wow. Yo pa mal, non? Ti chèn sa pa mal. Wow, bling, bling. Oh, wow. Yo bèl. Anyway, ann ale, guys. But men anndan mall la, guys. Let's go, let's go. L ap gade, l ap gade bagay yo. Oh, li genlè poko wè sa yo. Vini! Vini! Gade yon timoun. Mesye, pa m p ap manyen. E pwoblèm sa l genyen? Look, look. Gade, look. Look. You like it? Ah! Ah, men sa w l ap gade konsa, wi, desen moun yo. Ann ale, ann ale. Ann ale. Let's go. Let's go. Ah, men Chucky. Hein? Gade Chucky, guys. E pa Chucky, Chucky, Chucky? Chucky, yeah, men ni Chucky. Ah, ah. Gade, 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 l ap fè kate dèyè, l ap fè kate dèyè. Ah. Hey, buddy. Ah. Jan Chucky, jan Chucky parèt la, la parèt lèd, wi. Gade. Dada, men wi, Dada. Dada Marie-Jo. Ah, ah, gade kese. Ah, ah. You like it? Ah. Ann ale, ann ale. Konnen yo pa janm vle moun filme anndan bagay sa yo. Ooh, sa bèl. Wow. Hello. Sa yo pou gason. Sa yo gen de. Non, tout nèt. E yo melanj, se ou pou chwazi sa w bezwen. But. Sa w bezwen nan. E ou pral bagay, wi, wi. Men, e gwo bèl men mwen la. E ou pou mande. Ah, ok. Hello. I can show So you have these. I have this and I have this. Because his name is Kason. Do you have something that's like K? That? The Just a K? Here? Yeah. Or, yeah. Oh yeah, let me show it to you. Can I see? Yeah. Yes, of course. Wi, paske si w achte l, fò mete yon K ladan. Mwen, m di ti dam nan pa gen discount toujou. 288. Non, si l pa t nan sale la, l t ap vann 288, guys. But si l ap ba nou, l ap ba nou avèk 230. So, mwen m di li wè lò a twò jòn. Yeah, he's 1 year and 2 months. Oh, he's so, So 14 months, yeah. Thank you. You're so cute. You're so cute. Sa nou wè, guys. M panse m ap tounen. Men m ap tounen. Bon, e si, well, lè m vin nan ankò l ka pi chè. Do you guys have sale every time? Not all the time. Like, what was the budget? How much is she wanted to spend? Well, it's for him. Yeah, that. Dam nan di konsa, si w ap achte yon bagay, ou pa gen kòb la konplit, yo p ap chaje w enterè non. Yo p ap chaje w sa. Men, si w ap achte l, ou pa gen kòb la konplè. Chak, yo ba w 3 mwa. 3 mwa. Chak jou, ou ka depanse, ou ka mete 50. Chak jou ou ka mete, oubyen chak yon semèn ou ka mete 30. Ou ka di, ok, ban m mete 50 sou li, pou jiskan w fin peye l, ou vin pran l la. M pa renmen. Mwen, m genlè pa konprann sa m di l la. Ou ka vin pran bagay la, w ap kite l. W ap kite l, wi, wi. Si m achte yon bagay, m achte l, fini. Achte yon bagay, m achte l, fini. M pa achte l, m pa achte l. M pa achte l, m achte l. Apre sa, m fini. Peye l. Peye sa m ap peye a, m fini. Tout bagay. But if you buy it today, it's still the discount, right? It's still gonna be 230. Se 50 dola yo tire pou la. This is what I'll do for you. Yeah. If you buy it today, I'll give it to you for 210 plus tax. But if you put it on layaway, then it's 230 plus tax. Si m achte jodi a, li di m, avèk 230 dola sa, l ap retire e l ap ban mwen pou 210 dola. Ou pa di 100? Non, 210 dola, man. Man, se bay pri. 210 dola. Men si m achte l, si m ap peye l, chak jou m ap ba w 30 dola, l ap kite l la, l ap still 230 dola. Ou pa gen kòb la, la ou achte l. Ou cash. M ap oblije man, paske pri a bon. Yeah. Men e ke a? Koke a, li lè l di w l ap vin nan. What about, Which one are you looking at? Show it to me. Because there's another page too, right? So, since he's a boy, something like this is good for him. Because see, this is more like girlish, right? So if you go something like this, that's good for him. Something like that. Ki ka rantre ladan, non? Yeah. Fò bargain, non, men. Ti kè, lè m ki gen anndan. Li lò? Lò li ye. Oh, depi l ap antre ladan, bon. N ap deside, n ap deside. Pou nou wè sa n ap achte, guys. Store a bèl, store a genyen. E pa kesen la. Pa kesen nan 210 dola, man. Man, pou konnen vini an tou. An total, l ap vini, kenpòt. So if the total would be 499 plus, Pa kesen nan pa pou kont li, wi, pou l ap vini 500 dola. 1 dola l ap manke pou 500 dola. So you are looking at 700. What I'm doing is I'm giving you additional discount on the babies. So I'm doing 210 for the babies and 499 for mom. So 499 plus 210 plus the 6.5% tax. Tax we have to pay because, you know, that has to go to the government. So the total will come to $755 for both. 755 dola total. Everything with tax and everything. Total, 755. Anyway, guys, m poze kesyon deja, wi, Wendy te poze kesyon nan pal la. Kisa nou renmen? Nou renmen lò blanch oubyen lò jòn? Yellow. Mwen, mwen renmen blanch. Mwen, mete lèt pou wè kòman nou. Mwen renmen blanch, guys. I don't know why. Mwen renmen bag mwen pou bag mwen blanch, tout sa yo. Li just klere lò nan solèy, li di w, meni! I like it. Mwen renmen blanch. Mwen renmen blanch. The diamond, yes. Yellow. Okay, look in the mirror, mama. Gade nan glas sa, man. Misha, ki koulè chenn ou renmen? Ki koulè chenn ou renmen? Yellow. Misha di yellow. Yellow. Li bon. Li fò byen. Men twò chè. Vrèman, men manman, mezanmi. Manman te di sipriz. Mezanmi. Oh! Eben, m ap efase l. Manman te di sipriz. Ooh, you want that one? Bethany te met non pa l dedan. What's mom's first name? Oh, Wiseland. No, Bethany, oh. Husband and Louis. Her husband come here with her. So the husband put his name. What is his name? Bertony. It's B E R B E R T O N Y. T O N Y. And then Louis, L O U I S. Now, Bertoni is the last name. It's the first name. It didn't come up. What is the last name? L O U L O U I S. Si l pa moute, li pa moute, but li di l pa t ko wè l. Anyway, guys, manman achte la deja. Manman achte la deja, so, dam nan di l sonje yon moun konsa te vin achte la, paske dam nan di l sonje vizaj la, l ap gade pou l wè. So, l al tcheke nan konpitè a pou l wè si manman te achte la deja. You did. Li se li te de fanm. Se sa. Di l konsa se mwen di la vann bon bagay. Here, it's the best. 'Cause you guys sell the best. Like, it's the best. 'Cause she have hers and she like it so much. And she don't wanna wear it every day. So something like this she can wear it. Yeah. So now she wants something that she can wear every day. Yes. Oh my God. Because I kept on looking at her, but I was just afraid to ask her. Oh my God. M te di sa. Anpil konesans fè la, wi. Anpil konesans fè, guys. Anpil konesans. So, yeah. Yes. It's the best, guys. Vini, vin la nan Mall Okoyi a, Mall Okoyi, vin la, la. Send all of them here. Yes. Vin la, guys. Si m ap di nou, nou ka kwè. Vini la, anndan store a, konsa, n ap jwenn bon bagay, epi bon ti discount nou ladan, guys. Dam nan ap take care nou byen, paske dam nan vrèman nice. So, vin la, guys. Anyway, ann swiv vlog la toujou, guys. Gon bagay ki anndan la, fò m al achte, li tèlman santi bon. M pa kwè nan moun sa yo, non. But ti goumèt yo bèl, non. Men yo vann ti chenn fen yo, men yo pa vann bagay ki gou. Tèlman gou. Bagay sa gou, guys. Tèlman gou. Pa ti gou, non. M t ap gade, man. Gon jan w ka gade. Gon jan w ka gade pou pa achte, non. Gon jan w gade, guys. Gon jan w gade, men ou gade pou pa achte, non. Bon, sèlman gade. So, n ale kounye a, guys. M pa konn kote m pral ankò. Men pou mwen menm, m fini. So, lè m rive lakay, m ap montre nou sa m te achte a. Ok, lè m rive, m ap montre nou sa m te achte a. Man, m poko ap montre sa l te achte a? W ap montre sa w te achte? Man, m di l pa montre sa l achte a. Men m ap montre nou lè m rive lakay. Sa, m ap di nou tout bagay lè m rive lakay. N ale. Ann ale lakay nou. Misha gen nanm toujou. Men pòt la vre, nou t ap pèdi. Nou pa t ap pèdi non. Nou pa t ap pèdi non, man, nou t ap tounen menm kote a. Wi. Jodi a Misha gen, wi, men. Ki sa te gen la? Sisi mamou. You good? Ok, guys, n ale. Nou deyò. Nou soti deyò kounye a, guys. Kesen fè m cho. Tèlman fè tèt mwen cho lobo a. Fè tèt mwen cho. Nou pa fè mwatye nan mall la. Kote nou te bezwen ye la nou rive. But nou regle anpil ti bagay jodi a la ladan sèlman. Kote nou te rive a so. Yeah, n ale guys. Wi, men fè m mal. Ki bò pral ankò man? Man, m ap fè nou konnen talè. M pa bliye ti bèbèl guys. Man, m bliye shop, man, m kite mall vre wi. Man, m kite mall, man, m al nan shop pèpè. E kounye a la li nan ti kay Chavez li guys. Nou konnen l pa prete, l pa vin ladan yo. Mezanmi yo, tèt chaje, man, m vin nan bay li. Men travay mwen wi. Bouke. Men travay mwen papa. Li sot kriye la. Pou mete l bay la nan bouch li la, ti bagay nou t ap manje a wi. Oh, gade m bliye m pa moutre nou pretzel a. Pretzel nou te achte, m te di nou te gou a. Sèl la nan bouch li la. Moutre pou. Ou ale? Which one you like? You like this one? Chair. It's a chair. You wanna sit down? Sit. Sit. Here. No? Oh, Jezi. M tache bagay la pou ou. Bezwen bacon. Yo ka kondi bacon sa, paske fò l gen bagay la pa dèyè. Kilè Kesen te la mezanmi pou l bezwen bacon nan la Jezi papa m. Hey. Hey. La kraze koulout. La kraze koulout. M ale wi. M ale. Bon, m pa jwenn anyen, guys. Pa gen anyen serye. Kounye a la nou prale. Oh, kite yo tèt cho nou man. Bon, nan lari, nou nan lari. Yo tèt cho. Tèt yo cho, cho, cho. Tankou e vè lanp. Dada Marie Jo te pran lari pa yo. Manman di pou nou rele yo. Yo deyò lari. Kounye a la manman vin nan makèt Bravo, guys. Li vin nan Bravo. Salye moun yo. Salye moun yo. M pa fè mal, non. Salye moun yo. Sa l di la? M di pa fè mal. Sa w di la, m di w? M di yo la. Chineke. M pa pi mal. Mwen m bezwen papay. La m pa kwè gen papay vèt non. Isi a pa makèt. M pa kwè gen papay vèt la. M pa janm wè bagay sa la non. M konn wè papay mi. Vèt nan makèt yo fè yo. M pa janm wè sa k vèt. Makèt lakay la konn gen. Bagay sa yo tèlman bèl. Ki jan di a pral la? Men gade yon bagay. Bèf wi, men nou wè bèf, bèf, men li bèf. Kote kabrit la la? Diri jòn, diri blan. Yon soup wi. Menm pwa yo fè tou. Sa gen vyann kochon. Pa gen sòs pwa isit la. Pa sòs pwa. Gen sòs pwa la. Anyway guys, kounye a la nou lakay, nou rive. Apre lè m te, manman m te fin al nan makèt la, nou te, manman m t ap shopping epi mwen, manman m t ap fè makèt la, epi mwen menm mwen te vin nan machin nan, m te al bay Kesen manje, m te gon jèbè m te ba li, paske m wè l t ap nwi m twòp, so m di bon m ba l jèbè a. Depi lè m fin ba l jèbè a la, vole l ap vole anndan kay la san rete. Nwi l ap nwi mwen. Li pran tout jwèt li yo. Li pran tout jwèt li yo, lage yo anndan bwat katon ki te gen daypè l la, li lage l la. Tout jwèt li yo nèt, li lage yo la. So, yeah. So, m pral montre nou sa m te jwenn nan, guys. Anyway, lè nou te sot nan mall la, men ni, men nan sa yo ba nou. Ti package konsa. But pa mwen ouvri package nan, men package nan. But men ni. Ok. Men. And then, oh, wrong. Tada! Sa se pa Keysen nan, guys. Sa se pa Keysen nan, guys. Sa se pa Keysen nan. Se konsa li ye, men ni. Chache l pou li. Ke a m pa pran tousuit, se rezon an, paske pa t gen sa m bezwen an. M ap met imaj la la pou nou. Ane Keysen, mwa Keysen fèt la, se li m te bezwen, like, sign lan, se li m te bezwen. But li pa gen tousuit, se rele l ap rele pou l ban m pri a, konbyen l ap fèt. Epi, pou m fè l konnen si m ap fè l a, si m pa fè l. But l ap rele vandredi ou lendi. But sa se li, guys. Konsa li look. Konsa li look, ok. Se lò. Paske li gen goumèt li a, m te bezwen mache avè l, so. Of course, se avèk li l mache. Ok, se konsa li ye, guys. Se sa yo te achte anndan. Alright. Yon bèl solèy, guys. Solèy la nan pwent je m, but m ap try pou m fini videyo a pou nou la. Come. Ban m montre nou. Li kwè m ap soti, li gentan bezwen vini tou. Anyway, so guys, panse m ap kanpe videyo a la pou nou. Ok, m te pran jounen an avèk nou jodi a. M fè 2 vlog pou nou pandan yon jounen. M fè yon vlog anndan kay, m fè yon vlog nan lari. So, yeah, premye vlog n ap wè avan se vlog anndan kay la. And then apre sa n ap wè vlog sa. So, whatever lè nou wè l la. Hey, Dada fè 2 vlog pou nou pandan yon jounen, ok? It is what it is. Alèz. Anyway guys, so m ap kanpe vlog la la pou nou. Nou te wè sa m te achte an, se li m te bezwen achte pou li. Paske m te di konsa, of course, fò m achte l pou li paske li genyen goumèt lan. Ban m montre nou. Si nou pa t konnen se yon kado l te ye lè baby shower a, se yon moun ki te fè l kado l. Ok, but men ni. Men ni, guys. Epi li make Keysen ladan. But sa m ap fè pou li a kòm chèn nan, m p ap mete Keysen, m ap just mete yon kè, but kè a m ap mete a se siy mwa l fèt lan, ok? So se li menm. Lè dam nan fin fè l pou mwen, lè l fin ban m pri tout sa yo, m ap di nou, m ap montre nou nan yon videyo, whatever, kijan l ye, kijan l look, ok? So, se la m ap kanpe videyo a pou nou, guys. Mwen m te di poukò m montre pa l la, se pa dwa m pou m montre l. That's why m koupe videyo a lè m ouvri l paske se pa Keysen nan, so, yeah. Anyway, si nou te renmen ti vlog sa, pa bliye ba l yon like, pa bliye kòmante anba l, di m sa nou te panse. Pa bliye si w fèk parèt sou chanèl la, abòne, abòne, pou ka fè pati nan Team Pretty Haitian Dada. Pa bliye bay Keysen yon love anba kòmantè a. And m ap wè nou lòt fwa, guys, nan pi bèl ti videyo. Peace out. Bye.